Moun nan ki pran m nan, li di m se yon fo yo voye l vin pran m pou l tiye m. Li pa kite m pou l kite m an vi. Men li mande mwen 300 000 dola. Men m kwè fanmi lan te gentan reyalize 200 000 dola ayisyen. M fè kèk defwa l ap ban m baton. M ap mande l padon pou m tcheke kèk fanmi aletranje, kèk zanmi, pou yo ban mwen yon lajan. Dènye lajan yo ban mwen la, m kwè se te yon 10 zanmi kle. M te rele, m te voye mesaj bay moun k ap negosye pou mwen an, pou rele yo pou mwen, pou te bay 10 000 dola. Men depi yè l pa bat mwen. Men mwen menm li ban m baton. Li ban m baton paske se yon moun yo voye vin tiye mwen. Mèsi anpil pou liberasyon. Depi le 12 yo pran m ak timoun yo. Yo mande m 10 milyon goud. Bagay m pa ka posede menm ditou nan lavi m. Yo bay 3 ranson deja malgre sa yo pa jwenn. M pa fè biznis lajan, m ap travay OFATMA. M ap touche 35 000 goud. W ap tounen OFATMA? Lè m te nan lapolis? M te konn travay OFATMA. M te konn nan lopital la. M te konn nan OFATMA tout tan, lè yo bay sik mwen. Ou pa konn menm? Pote atansyon, sa pa yon travay nan lari chak jou. Jounen jodi a m jwenn liberasyon a timoun yo. Mèsi anpil. Ou pral jwenn fanmi w. Èske yo fè nou ba nou kòb? Wi. Non, kòmsi pandan m pral voye n ale la, èske gen moun ki pran kòb lan men nou? Non. E ou menm, bebe? E pitit mwen. Pitit ou, yo te kidnape l tou. Toulède pitit ou? Wi, e lekòl m t ap mennen. Ok. Sa e moun ki nan klas mwayèn, moun malere, malerèz. Mwen sonje lè m nan lapolis, rèv mwen, paske Dèlma 6, m te wè lè timoun lekòl Mè Maryàn, yo te pran l pou gwo moun, rèv mwen te met pitit mwen lekòl Mè Maryàn. Se sa k fè m met tifi m nan lekòl Mè Maryàn. M te met pitit mwen lekòl Mè Maryàn, e polisye m te ye, m pa t gen 5 kòb. M met ti gason m lekòl Sen Lwi, paske l malerèz, li t ap fè efò. Jodi a nou voye yo ale. Nou, èske nou pran kòb nan men nou? Non, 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 non. Moun si yo gen foto, moun ki te kidnape yo, moun ki te kidnape nou yo pa la ankò. Depi yè swa, depi yè swa nou rezoud pwoblèm sa. Moun ki te kidnape w yo pa la ankò. On lòt moun ka kidnape w, tout moun ki te kidnape w yo pa la ankò. Yo te la, yo pa la ankò. Ok? Nou pral rejwenn fanmi nou. Nou ka toujou pale sa nou vle. Nou ka di toujou sa nou vle. Viv Ansanm ap goumen paske nou pa vle kidnaping. Sa pwoblèm nan se ke m pale avèk mesye a. Mwen di mesye a, se mwen menm ki tout fanmi m. Mwen gen papa m ki gen 78. Ki bò w ap travay? Mekanik mwen fèt, m p ap travay okenn kote, se mekanik. Ou pa gen okenn djòb w ap fè? Mwen fè djòb pou moun, pa egzanp, si yon moun gen. Wi, ou mekanisyen, ou ye kòmsi ou pa gen yon kote ou anplwaye. Ou jis kòmsi yon moun gen yon machin ki an pàn ou vin regle. Mwen pale avèk mesye a, mwen di mesye a, mwen se sèl tèt fanmi l. Mwen gen papa m ki gen 75 an, ki gen 13 an kokobe avèk yon atwoz. Mwen gen manman m ki mouri le 8 mas, li antere le 15 mas, menm kòb antèman l pa m poko peye. M pale avèk mesye a, m met ajenou, m mande l chans. Li di m, li di m, li di m e devan Altagrace pou m al mande chans. Ok. Ni li menm, ni madanm sa. E lesansyèl men kisa l ye? Viv Ansanm di n ap fè yon batay. E moun sa yo pa sanble oligak. Wè sa? Wè ti cheve l? Li pa gen cheve kalalou. Li pa ti milatrès. Si Viv Ansanm gen yon kidnaping li t ap fè, m panse te t ap siwo libanè, e t ap milatrès. E pa moun ki sanble nou. Gad ti piti sa pou wè, gwo djòl moun ki sanble nou. Ankò yon fwa pou m fini, e m ap di tout Viv Ansanm mèsi. M ap remèsye tout jeneral yo ki pran desizyon e pou nou met prensip nan Viv Ansanm. E tout moun ki pa vle mache sou lòd Viv Ansanm, w ap sibi menm konsekans lan. Nan non tout Viv Ansanm, nan non tout jeneral Viv Ansanm, tout moun sa yo ap rejwenn fanmi yo. Mèsi anpil, nou konn sa li deja. Yon lòt Ayiti posib e n ap goumen pou n libere Ayiti. Viv Ansanm tout tan. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi.